Bonjou, bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè nou pral gade videyo sa. So, m santi sa vrèman, vrèman fè m mal antanke Ayisyen lè w ap gade yon tèl aksyon konsa. Si w se Ayisyen, ou deja viv nan yon peyi ki pa peyi w, ou sipoze respekte tèt ou dabò. Ou pa konprann? Sa vrèman, vrèman etone m paske m pa menm fin kwè se te yon Ayisyen ki fè travay sa. Imajine w yon nèg ki se yon machann kann. Misye ap vann kann, sa l gen pou l fè, li pran kann yo, li fin kale kann li, li fin kale kann li, byen kale l, koupe yo, li gen chasè l, l ap ranpli chasè yo. Sa l gen pou l fè, a chak bout kann l ap met nan chasè a, li krache nan kann nan, li mete nan chasè a pou vann moun. Ki kote l ap fè sa? Isit an Repiblik Dominikèn. Imajine w, lè w mande imigrasyon kouri dèyè yo, ap ba yo traka, maltrete yo, wi, blan pa bon, li pa sesi, li pa sela. Men mezanmi, imajine w, si w deja ap viv nan yon peyi, yo pa respekte w, yo pa ba w valè, epi se sa w ap remèt, se sa w remèt, yo pa retire w kòm pi gwo kriminèl ki egziste. Tankou pa egzanp, m konn ap travay kèk kote ansanm avèk Ayisyen parèy mwen. Fanm ayisyèn nan ap vann desadjou, li pap manje nan men l. Sitou fanm ayisyèn yo, depi se bagay pou yo vann, yo toujou fè malpwòpte nan li, wi pou ale chans pou sesi pou sela. Men mesye, imajine nou. Mesye dam, imajine nou. Sa se yon krim li ye wi. Sa se yon krim imajinè. Nou fè espre. Sa vle di ke pou nou retire valè, malgre si nèg la gade pou tèt pa l, li pa gen valè, men li fè yon fason pou l retire valè nan lòt moun tou. Lè w fè sa, se tout Ayisyen li nèt wi, se imaj tout Ayisyen li nèt ou sal wi. W ap vann kann nan, ou krache nan kann nan, pou mete nan chasè. Tandiske tout moun ap achte nan men w. Dominiken ap achte nan men w. Ayisyen ap achte nan men w. Men lè w fè sa, e pa krim li ye. Se yon krim li ye. So videyo sa m ap pale nou de li a, nou p ap wè l sou nan videyo sa m pral pataje avè nou. M ap kite link chanèl konfrè pa m nan m wè ki t ap pataje videyo a, m ap kite link chanèl li anba videyo sa, n ap desann nan deskripsyon anba, n ap wè link lan, epi nou menm nou va al gade videyo a pou nou wè, pou nou imajine nou antanke moun. Si lè yo di nou se dyab la, ta sanble vrèman nou se dyab la vre. Wi, nou se dyab la vre. Imajine w pou nèg la pran krache l met nan kann nan pou vann li. Sa sa vle di? Men sa mwen, sa vrèman, vrèman frase mwen. Li frase m anpil antanke Ayisyen. Paske lè w tande blan, yon erè pase ant yon Ayisyen avèk yon blan, kenpòt Ayisyen yo pou fè krim nan. Yo gen rezon. Yo gen rezon.